Tout tan, oh, sonje m te di w, achte yon bèl machin si w kapab peye l, paske l ap bon pou ou, m te tande, oh, ou gen 2 zan sèlman epi w ap di m achte. Listen, mwen rantre isit an oktòb 1993. M konn sa m ap di w la. E m renmen w. Mwen vle w rete. M vle w rete pou plizyè rezon, wi. L ap bon pou mwen, w ap achte byè Hero, w ap achte kola choukoun, w ap achte pwodui m yo. W ap vin lekòl mwen, w ap, I love this. But, m renmen lefèt ke w rete tou paske Bondye ba w yon chans pou w demare lavi w oubyen pou w kontinye lavi w yon lòt fwa ankò. Se mwen menm. Apre Bondye nan syèl la e Etazini, m pa kwè m t ap sa m ye jodi a. M ap fè ti videyo sa a pou yon bann nan nou ki di Mesye Napoléon fò w ta retounen vin fè videyo yo ankò paske videyo sa yo te toujou itil mwen, kounye a m antre nan Biden isit, kounye a m ta renmen videyo a men malerezman ou pa fè yo ankò. Ou wè m toujou kite menm ti setting nan, m jis chwazi pa pale sou entènèt paske m wè entènèt la tounen yon bouyon. So men sa m ap mande w fè. Ou mèt pran videyo sa ou poste l sou chanèl YouTube ou. M pap ba ou copyright strike because sa m ap di a la m vle tout jèn ayisyen ki kapab tande l tande l paske m vle konnen w reyisi isit. Ou mèt pran l koupe ti bout ladan w mete sou TikTok. Tanpri pa fè m mechanste si w wè m fè yon sirèt oubyen m di yon bagay pou w jis koupe se sa sèlman pou w lage sou li a pou w fè sansasyon. Tanpri wi. Tanpri, tanpri paske m pa gen okenn anyen se nan tèt mwen m ap di w sa m ap di w yo la. Tanpri. Men, I don't care sa w fè ak videyo sa, pataje l pou yon lòt moun wè. Ban m di ou, si mwen menm, se ta ou menm ki rantre isit kounye a epi gen chans jodi a gen TPS atravè pwogram Biden nan, kisa m t ap fè? Premye bagay la, m t ap gen yon atitid de gratitid pou moun ki te aplike pou mwen an, e oubyen pou moun ki rantre m lakay li a. Sa vle di, m t ap leve maten m lave asyèt, m t ap leve maten, chak maten m leve m t ap di moun sa mèsi lefètke m rantre m isit. M pa ta pral vin veye, oh tann dat ou isit ou poko gen yon bon machin, tann dat ou pa, rezon k fè l pa t gen an se pou l ka ede w. Men se pa sa m vin pale, m tande plis nan nou pale de sa yo. Men sa m t ap fè. Premye bagay m t ap fè, m pa ta prale nan yon legliz ayisyèn pou omwen premye 5 an m yo isit. M ap di w pou ki rezon. Semèn sa yo, m pase anpil tan ap gade Jèn 40 jou Pastè Gregory. I love it. Paske m nan peryòd nan vi m kote m konnen ke mwen bezwen Bondye plis ke jamè. But, sa m reyalize legliz sa oubyen lòt legliz m ap gade yo ayisyèn yo mete yon katafal anxiety nan tèt ou sou dyab. Tout bagay nèt se dyab k ap fè w. Pa egzanp, m wè yon ti matmwazèl la k al dòmi ak Vag Lavi Sendomeng pou fè videyo, l leve demen maten, li fè manje pou Vag Lavi, Vag Lavi fè videyo pou li, yo fè yon echanj. Epi l pa t met kapòt. Li fè yon bagay. Kounye a, m gen entansyon, si l rele yon pastè ayisyen, y ap di l se yon dyab rasyal, se yon Èzili Freda yo te lage nan dèyè l ki fè l pa t met kapòt la, se te Jezabèl ki fè l pa t met kapòt la. I think there is this level of anxiety ke m pa panse nan ventèn mwen, nan trantèn mwen yo, ke m pare pou m pran. E sensèman, menm pitit mwen, m pa t ap renmen pou ap konnen ke kòm yon nasyon, se sa sèlman n fè, detwi moun, fè moun mal. M t ap prefere w al nan yon legliz amerikèn pou w tande yon mesaj pozitif ke Bondye ka sove w, se yon Bondye beni, men se yon Bondye tout pa nan kaka avè w lè w fè pwoblèm. M ta renmen ke w al nan yon legliz amerikèn paske se la k ap fòse w pale anglè. Se la w fè koneksyon avèk yon seri de moun ki pa nan menm kilti avèk ou, k ap esplike w yon seri de lòt bagay, ki petèt pa menm ipokrit menm jan avèk nou jan n ye nan kominote a, ki petèt pa menm egoyis menm jan avèk nou, petèt ka refere w nan yon dyòb nan kominote a. E ki yon legliz tou k ap gen bezwen w menm jan Biden gen bezwen nou an, paske anpil ladan yo pa gen nèg nwa nan legliz la. So lè yo resi gen statistik pou yo di n gen 20 nwa, n gen brother Gina avèk nou nan legliz la, e se big deal pou yo. So premye bagay la m t ap ankouraje w al nan yon legliz ameriken. Sepandan pote dim ou nan yon legliz ayisyen, pote ofrann Salomon nan yon legliz ayisyen. I would love this paske fò pastè Greg peye gwo building sa, fò l netwaye, byen si l peye cash, men fò l peye staff ki pou pran swen l, fò l kontinye fè maintenance ladan. I agree with you guys. Dezyèm bagay la m t ap ankouraje w edike tèt ou. Sa vle di gen yon gwo diferans ant edike e al nan inivèsite. M pa t ap di w al nan yon inivèsite pou premye 5 an w yo isit Ozetazini. M ap di w pou ki rezon an. Sistèm inivèsitè isit la prepare yon timoun pou 18 an pou k ap konn kijan pou l master sistèm inivèsite isit la. Se menm jan ak sistèm inivèsite ann Ayiti a, li prepare w pandan 18 an pou w konprann sistèm inivèsite ann Ayiti a. M pa kwè nou konprann li vre, but anyway. So, lè w fèk rantre isit epi w pote fal ou nan yon inivèsite amerikèn, epi w panse w pral regle yon bagay, fyèl ou ap pete, w ap vin tounen yon professional student for so no reason. So, olye de sa, m ankouraje w edike tèt ou. Pa egzanp, gen de website, gen youn ki rele ed2go.com, E D chif 2 pwen kòm, go pwen kòm. Al sou li, pran de kou ki kapab ede w anplifye sa w te konnen yo. Ale sou udemy.com, pran de kou sou email marketing, pran de kou sou social media marketing, Google marketing. Avèk sa yo sèlman w ap ka kòmanse touche 50, 60 dola lè w ka travay lakay ou. M gen plis bagay m ta di toujou, but m ap kanpe la. Edikasyon w te pran ann Ayiti a, pa okipe okenn djòl bòkyè k ap vin di w li pa vo anyen. Li vo yon bagay. Men pou w fè l voye yon bagay, fòk ou ale jwenn yon òganizasyon ki rele NACES, NACES.org. Chwazi Joseph Silny, si w nan zòn Miami, nan zòn Orlando, si w nan zòn South Etazini yo, oubyen si w nan zòn Nò Etazini oubyen Santral Etazini yo, chwazi West, WE. Moun sa yo konprann sistèm edikasyon ayisyèn nan, y ap ba w yon ekivalan. Pa egzanp, si w etidye kontabilite, y ap ba w yon ekivalan. E avèk ekivalan sa a, ou ka kontinye al fè master w lè w vle, oubyen ou ka deside prepare pou pase certification ki gen isit. Si w pa konnen, mande yon lòt moun, oubyen ou mèt ekri anba la. Petèt m ap reponn kesyon w yo lè m kapab. Oke? Sa se sa m t ap ankouraje w fè. Men tanpri, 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 pa pote fal ou nan yon inivèsite pou al fè yon master degree nan public administration, yon master degree nan, I don't know. M pa konnen non, m konnen nou tout renmen diplomasi, yon master degree nan, anpil nan nou fè jeni sivil ann Ayiti, epi n vin isit nou panse ke nou pral fè yon master degree nan jeni sivil. Kisa w panse jeni sivil bachelor degree w la te fè w ann Ayiti? Ou pa menm konprann AutoCAD menm. So, relax. Of course, aprann pale anglè. Lòt bagay m t ap ankouraje w fè, m t ap ankouraje w vwayaje. Pa egzanp, si w abite Miami, gen yon tren kounye a k ale Orlando ki pa t pou mwen lè m te antre isit. Li fèk kòmanse. M t ap ankouraje w leve yon samdi, achte yon tikè tren ale retou, epi pran tren an al Orlando. Pran premye tren nan maten an, al Orlando. Rive Orlando vè 11 è di maten, epi desann respire lè Orlando, epi pran bis, kite bis la vagabonde avèk ou. Lè l rive devan Disney, menm si w pa gen lajan pou antre Disney, desann epi chita bò gazon an ki Disney, epi gade l. Di, ah, Disney m konnen w. Epi rale telefòn ou, fè yon foto devan Disney, di, enhen, yon jou m ap rantre nan ou. You know, w ap build muscles, w ap build manm ke kisa w vle akonpli isit. Lè bis yo ap pase nan yon seri de bèl zòn, rale telefòn ou, fè foto. Oubyen si gon zòn ou wè l pase, ou renmen li, rale telefòn ou, make lokasyon an. Voye text lokasyon an ba yon girlfriend, ba yon zanmi, epi lè w rive kounye a, pandan l nan telefòn nan, screenshot li, kenbe l yon fason aske pou w retounen nan zòn nan ankò lè w kapab. Our people, we hello. My name is Nicholas. And my name is Charity. We are originally from Nigeria. And Gen yon pati nan Google, se google.com, ti baton kouche, slash, forward, kòman? Forward slash flights. FLIGHTS. google.com/flights. Ale sou li. W ap jwenn pri tikè ba pri pou kèlkeswa kote w vle al nan lemonn. Men piske se ti pyès oubyen ou pa ka al nan lemonn, so, men sa m t ap di w fè. Rantre epi mete èpòt kote w ye a. Si se Miami, mete MIA. Si se Fort Lauderdale, mete FLL. Si se New York, mete JFK. Pa mete destinasyon. Epi mete dat departure a. Epi kite dat tounen an vid. Epi klik explore. Konsa Google ap ba w pou pwochen 90 jou yo, l ap ba w tout pri tikè ki ba pri. So, pa egzanp, si w Miami, ou ka jwenn tikè nan American Airlines, m sot ap gade youn lasemèn nan, 180 dola sot Miami ale San Francisco. Enben, pran tikè sa a, ale San Francisco. Lè w rive San Francisco, vizite Twitter. Lè w rive San Francisco, pran yon tren, fè l mennen w ale Silicon Valley, vizite Google, vizite Facebook, vizite tout gwo konpayi sa yo, vizite headquarter Amazon, vizite, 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 gade, fè foto, fè djòlè, mache, mache, mache. Anplis de sa, ou jwenn tikè a deja, kounye a ou bezwen avyon, ou bezwen otèl pou rete. Pa fè rezèvasyon otèl. Gon app ki rele Hotel Tonight. Se la prèske tout otèl ki genyen chanm yo pa ka plen pandan nwit, yo mete l. So lè w rive la kounye a, ouvè app ou ki rele Hotel Tonight la epi di ban m yon chanm otèl pou aswè a. L ap ba w yon lis otèl ki gen gwo discount. Pa egzanp, ou ka rete nan yon Marriott pou 80 dola pou yon nwit pandansetan l te 300 dola nwit anvan an. Epi chak nwit fè l konsa, chache yon otèl nan yon lòt zòn pou w fè, si w ap fè 2 jou, ou dòmi nan 2 otèl diferan epi w eksplore zòn sa yo. Pa gen anyen k di se New York ou te tonbe ou oblije rete New York. Pa gen anyen k di se Florid ou te tonbe pou w dwe rete Florid. Gen 50 eta plis yon bann tèritwa. So, eksplore peyi sa. Lòt bagay m t ap di w, m t ap di w envesti. Kòmanse piti. 50 dola pa semèn mete nou kote. Nan stock market, whatever. Kijan w chwazi envesti nan stock market? Pwodui w renmen. Konprann? Si se byè Prestige ou renmen bwè, se konpayi an se pou Heineken. Enben, envesti 50 dola nan Heineken. Nan stock la. Mete 50 dola nan yon saving account, mete l anba kle. Si w renmen tou, pran yon piggy bank. Pa egzanp, mwen menm la, m genyen lakay mwen. Bon, sa a vid kounye a, men lakay mwen m gen sa a. Ou wè li? Li konn plen avèk quarter, epi lè ti mesye m yo bezwen jwèt ladan yo, m ale nan yon bank, mwen fè chanje l an dola ban mwen, m vini achte l, paske se sa yo, lè m rantre avèk quarter m met nan pòch.